Bòn nouvèl, bòn nouvèl, Ayisyen pral anvayi tèritwa Brezil la. Hello la famille, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan wè se Fetus. Mezanmi, pran yon ti tan pou nou kapab abòne. W ap like videyo sa e w ap pataje l yon fason ke pou plis moun kapab wè videyo. E n ap fè w konnen, lè w abòne, li ankò bon pou ou, paske nou menm, nou toujou update. Tout enfòmasyon, nou pote l pou ou egzakteman nan Fetus Community. Sa nou pral pale de nòt ke gouvèneman panameyen an li menm li pibliye. Tout moun konnen ke pou te tranzite Panama ou te bezwen yon viza tranzit sou paspò w. Ebyen aktyèlman m ap pale avè w la gen yon nòt gouvèneman panameyen an sòti, li di ke Panama pa egzije oken viza tranzit ankò pou Ayisyen tranzite Panama. Ok, ou kapab pase pa Panama san viza. Sa se yon bòn nouvèl. Sa ap pèmèt ke plis Ayisyen vwayaje. Sa plis ke bòn nouvèl. Antouka, gen ajans ki pap kontan, men sa plis ke bòn nouvèl. Fetus.